Ces gens-là ont de l'humour, ils ont toujours le mot qu'il faut. Avec eux, pas de détour, ils connaissent tous mes défauts. Ces gens-là, ils ont du cœur. Oui, madame, si vous saviez combien ils ont essuyé mes pleurs et enterré mes chagrins. C'est la vie qui veut ça. Le destin, madame. Afè bagay di lan m ap kontwole avèk zam mwen m gen pou lekip aso kounya frè m. Mwen se lajan m konnen m pa nan afè bagay apre. Pati tout lasent jounen epi kon ti bòn nan vini, sa vin fè sit. Konn si fè erè menm se mwen bòs la pral jwenn avèl. M konnen w, m konnen w. Jan blòdè bezwen lajan menm. M pa kapab non papi. La menm jan m bezwen lajan. Ni de dire qu'ils ont eu tort pour se réconcilier. Bay lajan, bòs. Ki lajan? M pa konnen, m pa gen lajan. Ou pa gen lajan non? M pa gen lajan. Ils ont compris que pour vivre cette vie, il faut garder ses amis. C'est la vie qui veut ça. Le destin, madame, je ne. Rachel, ou pa bezwen pè. M gen yon plan. Bòs la, ou mèt lage dosye a sou kont mwen. Medam, m kwè nan nou wi. Mwen chat. M pa konn kou dèyè rat m pa pran non. Si nou fè erè, se nou k ap wè l. Bòs la, m di w pa bezwen pè, dosye a nan men m. Rachel, ann ale. Comme on aime se retrouver et se dire que rien n'a changé, que ni les mois ni les années, que n'ont rien à compter. C'est la vie qui veut ça. E kote sa l vin ale dat sa? Pou dat y al kote yon zanmi la li poko ka vini. Lè l vini m p ap pran sa nan men l non. Pou dat w ap dòmi la li poko janm vini toujou. Ya vin di konsa, ya vin di konsa se mwen ki renmen soti, jodi a se mwen k bon sou li jodi a. Ces gens-là ont de l'humour, ils ont toujours le mot qu'il faut. Avec eux, pas de détour, ils connaissent tous mes défauts. Ces gens-là, ils ont du cœur. Oui, madame, si vous saviez combien. Semèn sa, m pa konprann mwen menm, mwen sèl dòmi m gen nan je mesye. Poukò madanm mwen ap fè jalou pou mwen, poukò? Ke se kèk konprime li ban m pou m dòmi non men. Qui veut ça? Le destin. Poko nèg sa. Kounya depi maten m pati m kite w kouche la genlè menm anyen w pa fè kite pou mwen. E sèl dòmi w ap dòmi depi maten ebyen w gen kèk fanm gwòs pale m. Si ta gen pou gwòs se ou enben se ou ki ansent wi. Mwen k ansent mwen k ta gen chans sa. Sa mwen menm Sabine ou wè m sanble avè yon makak epi ka yon grenn fig met nan bouch mwen non. Ah cheri. Vini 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 pou nou pale. Vini pou nou pale. Chita. Kote m pral chita? Ou gentan nève m. Poukisa m nève w? Ah ou pa renmen m ankò? Pa t kesyon pa renmen non. Pandansetan ou gen yon madanm nan kay kounya se mwen menm ki ti granmoun nan. Ou wè m sanble avèk ti granmoun? Ou pati tout lasentjounen kite m nan yon kay epi m mache flannen. Menm kote w ap di m non ou pa ale. Konnya la, yo pral pran m pou move moun pa vre, ou pa pase kote w ap di m non menm, e anplis ou pa ret chita lakay kote w ap mache konsa. Ki kote w soti baby? Ou pa gen kesyon sa pou poze m non. Bon w sot nan lari tou e pa vre? Oh yes. Ou sot nan lari, ou sot pran beny de foul ou, kounya just. Menm jan avè w! Menm jan avè m? Wi. Pa janm konprann ou non, poukisa w di menm jan avè m? Ebyen chèche konprann mwen nan vent. Poukò m nan lòt fi deyò? Sa m konnen, m konn mache avè w. Bon mwen depi talè a la mwen gen plis konbe wòl è de tan la m ap dòmi la. Sa se ou, m ap fè menm jan avè w, paske m pa ti granmoun, se pa paske m marye ansanm avè w, ou mete sa nan dwèt mwen pou pran m pou ti granmoun tande, ou fè m chita tout lasent jounen nan yon kay, ou pa janm gen tan pou mwen, ou pa vire m tounen m gade m pou wè èske ou wè m ka fè ti granmoun oubyen ou wè m ka fè yon fanm de menaj pou ou, m pa konprann ou, fè m konprann. Ebyen ou menm w ap mache m. Ann kite sa, kite sa, sa m ap vin di w. Kisa Rodeline di m? Depi kilè m ap fè diskisyon sa a ansanm avè w? Bon, m te wè Rodeline yè wi. M poko janm kwè nan sa w di m nan non. Pou m kwè nan sa w di m nan fòk m wè Wadeline pou l di m èske l te wè w vre. E vre? Kilè w pral wè Wadeline? Paske l te vin la deja, li te di m li te vin wè w. Wouch, Wadeline te vin la? Wi, li di m li te vin wè w. Ou sur de sa? Oh, poukisa m ba l manti? Li pa t vin la vre? Sa m konnen, m te sòti, kilè l te vin la? Non trè fra. Bon, li di m li chita, li bay dyalòg ansanm avè w. Wadeline di m li pa janm wè w. Kounye w ap ban m manti. Ah, men Wadeline ap bay manti. Wadeline ap bay manti. Bon, m pa t konnen si l te vin la. Bon, nan kisa nou mete m la? W ap di ou wè Wadeline, Wadeline di m li pa wè w. Kisa, m pa konn pou kisa nou pran m? Ok, ja ba l vag. Apre sa. Apre sa kisa? M grangou la wi. Men Norvitza di m li grangou depi maten m sòti, ou te konn kote m ale. Kounye w ap poze m kesyon di m kote m sòti, ou lakay la, ou fè tout jounen kouche, ou pa fè anyen menm pou w ta kite Bon si m santi kò m pa t ka menm kanpe m pa t ka kanpe, ou k leve m la. Kisa w genyen Marvens? Ou k leve m la wi. E vre? Ou k leve m la. Ebyen nou pral fè manje ansanm. Ou pa vle? Bon. Al fè manje a, m ap tann ou. Sèlman Marvens! Chak w ap sòti, m toujou tande ou gon bagay ou pral regle avèk zanmi afè lajan. Piga m tande. M p ap di anyen, sitou m wè on pakèt nouvèl m ap tande afè kidnaping ki gen Ayiti sa. Mwen m p ap di anyen. Lòt semèn m pral tande w nan baz papa, la m pa mele nan bagay sa o, jou m ta tande ou tonbe nan yon move zak baz, wè sa m ap tou retire l, m jete l epi m pa konn moun ki rele Marvens ankò. Non cheri ban m di w, ban m di w yon bagay. Degaje w frè m. Bon konnen m renmen w poukisa m ap wè, kisa m pa jwenn? Poukisa m ta pral rantre nan dil bagay kidnaping? Sa se ou, ou ta, lè w fè afè w m janm konnen? Anben fwa sa, fwa sa w ap deja w ap konnen sa. Degaje w baz, degaje w. Ap vini. Ces gens-là ont de l'humour, ils ont toujours le mot qu'il faut. Avec eux, pas de détour, ils connaissent tous mes défauts. Ces gens-là, ils ont du cœur. Oui, madame, si vous saviez combien ils ont essuyé mes pleurs et enterré. Gen la. Kot madanm nan? Madanm nan la, m wè l kanpe sou jalouzi dèyè a la menm. Paske menm sòti li pa vle kite m sòti. Oh, bon nouvèl ou dèyè a papa, ou fè l fè jalouzi. Pale avè l pou mwen, m ap vini tande. Ebyen dakò. Je ne vous mens pas, c'est la vie qui veut ça. Les amis, madame, on ne les choisit pas. Ces gens-là, ils parlent fort et n'ont pas peur de se fâcher, ni de dire qu'ils ont eu tort pour se réconcilier. Ces gens-là, ils ont compris, oui madame, ils ont compris que pour vivre cette vie, il faut garder ses amis. C'est la vie qui veut ça. Di m non Majorie, ki van k mennen w la menm? Bon sista ou konnen, mwen la. Epi tou Donlove te di m ou t ale lakay la, m pa t la, m t al nan mache epi tou. M di jodi a fòk mwen wè w. Bon, ou k te ban m randevou ankò pou m al lakay ou. M al lakay ou, m pa wè w, ou pa respekte lòd. M al lakay ou, ou sòti. Ou bliye si w te ban m randevou pou m t al lakay ou. M kontan sa. E sa k mennen w la menm? Bon, m tande w di zanmi w lan pati. De ki zanmi w ap pale? Zanmi w ki konn vin wè w isi a. Nou konn ap fè dyalòg ansanm. E, ki zanmi? Alexandra? Yes, se sa. E vre, Alexandra pati epi m pa konnen. Kòmsi, ou fè kòmsi ou pa t konnen. Bagay serye m pa konn sa w ap di an. Kòman Alexandra pati epi m pa konnen? Bon, sa nan 22 jou la. Ou te vin wè avè m. Si Alexandra ka fè yon bagay konsa, yon zanmi trèt li ye. Mwen menm m panse m te byen ansanm avè l epoutan se li k pa t byen avè m. Kòman w di sista? An bon zanmi w Alexandra te ye la? Epi Alexandra soti kòmsi w pa t konnen? Hey, ou fè m sezi. Aksyon manzè t ap mennen sou do w la paske w pa te konnen. Ebyen lage sou fyèl mwen non baz, pale non. Kòmsi ou te konnen men ou pa vle. Sa w di la? Kounye a pou m te konn yon bagay pou m t ap sere l. Humm ebyen sista ou pa di mèsi Bondye paske li pran avyon l ale. An m pa renmen sa non. Vin dwat, pale klè ansanm avè m. Ou pa panse si l te rete isi toujou relasyon w avè Mavens t ap kraze deja? Sa w di konsa? An Epi manzè se gwo pyèj li tap tann pou ou la, li tap file mare w la ou pat konn sa? Kisa? Sa wap di m konsa ou menm? Ou sezi? Bagay serye pito w te di m m al bwè yon ti dlo anvan. Anhan! Anben manzè te vini la tout espre, lè wè l te rantre lakay ou la li pat vin nan jwèt. M sispèk yon bagay, se sak fè m wè Marvens depi lè Alexandra antre nan kay sa. Marvens pa gen tan pou mwen, telefòn li ap sone vire tounen, tout jou la se jounen li nan lari. M pa gen kontwòl Marvens. An se sa ou t ap regle la? Ou wè la kounya m t ap pale avèk Marvens dans le noir men kounya cheri m bagay la ou wè li nan pla menm kounya m ap tann li vini ou wè li sa m bliye m p ap di l. L ap sezi wè sa, li pa t konnen si Sabine te malelve kounya m pral deplòtonnen nan men Marvens. L ap konnen. Ebyen sista ou konnen vrèman Marvens te gentan jwenn avèm el gentan dim konsa wap fè jalou epi pandan m dil map rantre m di em tande bagay yo m pa vle m deja konnen depi wal fè zen avèl lap panse se mwen ou konnen sista m pap ka rete non m prale men ou konnen m byen avèw twò lontan m te gentan konsa m te vle lage sou ou deja men ou pat prè pou te pranl men kounya pandan l pa la epa pou pa panse se pandan l pa la m vin diw sa tou. M te kite avèti w. Kounye a m tou vin lage sa nan men w, ou konn kijan m ap jwe dosye avè Marvens. M tou ale, m pap ka rete, dakò? Dakò cheri, vini m al kondwi w, mèsi. Se sa Marvens fè, l ap jwenn avè m. Ake la menm pa. Oh patnè pa m sa k ap di. Ou poze? Anfòm anfòm. E kòman sa ye menm? Kòrèk. Oh m ap jere w menm. La konsa menm. Kòman sa ye menm? M pa tande w menm non papa. M t ap tann ou m pa wè w. Ou konnen randevou a menm. Ah ou konnen menm. M gon ti dam la li pa vle kite m soti menn. La menn. Manmzèl jalou anpil wi. Oh! Oh! Men e kòman kòman an palan de sa kòman bagay menm bagay la menm bagay pou di l bagay mouvman nou t ap mennen an menm. Yo konn sa map diw, map diw yon bagay byen serye menn. Ya. Ou wè moto a, gen 4 mwa map woule avè moto a. M konnen sa. Ou konprann sa m diw la? Map baw vann moto a menn. Map vin avèk kòb mwen konplè. Wi. M pa bezwen konnen si w te vann li pi chè pase sa. Ou tande byen sa m diw? Ya, map vann li monchè. Bon, m gentan fè nèg yo sou kouran la, yo di m vin ak moto a. Ah monchè, m pa timoun piti. M pa timoun piti 3 èm menn, ou konnen. Wap vin ak kòb ankò ou konplè vre wi menn. Voilà, m pran pil konfyans. Talè, talè. Ki moto ye menm papi? Yon 110. E vre? Anben dja, pa gen pwoblèm, n ap wè. Ey, ou ka montre m li? Men wi, alèz, alèz. Anben montre m li. Ey, mèt nan nou la, wi. Dakò. Avec eux, pas de détour, ils connaissent tous mes défauts. Ces gens-là, ils ont du cœur. Oui, madame, si vous saviez combien ils ont essuyé mes pleurs et enterré mes chagrins. C'est la vie qui veut ça. Le destin, madame, je ne vous mens pas. Oh, papi, di l tou nèf wi. Oh, moto tou nèf, tou nèf wi. Lajan tou kach, monchè. Lajan tou kach. M ap vann moto a pou m achte yon lòt. E vre wi. Ah monchè, bon m konnen m ap fè sa kounya monchè. Bagay otorize. Bagay anfòm. Bagay tou nèf. Ah, ou konsève moto, li gen 4 mwa nan men w, li pa kraze. Di l tou nèf. W ap byen pase la menn. M ap lage anba pou ou la. M ap lage anba pou ou la menn. Pou kòb la fèt cho cho. Demen si Dye vle m sou ou, m ap pote konbo ba w menn. Y ap bon m di w monchè. Nèg yo, nèg yo, se ti moto sa y ap achte pou men madanm yo menn, yo pou sa menn. Nèg yo konprann se bagay, men nèg yo gen kòb tou wi nèg. M ap lage, depi m lage bon 150 mil goud la, m ap fè kòb la sou li nèg. Oh! Yo wè m di w monchè, kach kach wi. Hay. Sa va kraze, sa va kraze monchè. Yo wè m di w, m konn moto, papi, m konn moto, sa va kraze. Les amis, madame, Enben, e sa n ap fè menm? M pa pral avè l jodi a la non. M ap vin pran l. M ap vin pran l pou nou tou pote ba misye. M ap tou rele misye. Telefòn nan pa sou mwen la. E ki fè m pa rele misye nimewo a. Kòm fini m kenbe nimewo a dèyè tèt ki fè m pa rele l di l la tou e m ap fè m vann moto a tou chou la. Demen si Dye vle tèt dwat, m ap vin pran pita. Demen si Dye vle lajan sou ou. Lajan sou ou. Enben oke. Dakò. Ah cheri, konnen m te byen bezwen w. E vre? Ya, ou konnen kounya nou vin rive nan yon lòt nivo kounya la papa. M pap ba w manti. Kounya la, nou pral viv yon lòt fason kounya mèt fè kè w kontan, alèz alèz. Paske lajan sou nou kounya la, nou pral viv nan yon lòt kay kounya la paske nou pa ka viv nan ti kay raz la ankò paske n gen lajan fò n kapab demontre tout moun ou wè nou vin chanje. Vrèman, ou konn fanmi l anpil. Ah mezanmi. Tout kote pou nou ouvè kò n. Alèz. E nou deja kle pou sa. Nou gentan wè zòn nou prale a. M wè l men si w poko wè l li pap bon. Ok. An palan de sa tou. Non. Nan jou la. An palan de sa, kouzin nan te vin la, m esplike tout bagay nòmal. Manmi Rachel. Ya. Cheri ou mal jwe. Ou pat dwe di kouzin mwen sa menm menm menm. Kouzin mwen konn kòb twòp. Se yon madanm ki pa vle tande sa k rele lajan an. Li ka fè moun rive sou nou. E li deja banm non limena deja, o se limena m ye nan fanmi lan se mwen k pran pòz gran fanm, m toujou ap enpoze m, epoutan mwen m alèz afè fanmi mwen, li menm li pa wè sa paske li konnen nou gen ti mwayen. Wè l lage koze sa nan kòlèt li, nou pran nan cho. Bon cheri pa gen pwoblèm, ann kite dosye sa, ou wè sa m di w lan? Men yon sèl bagay, de jou an jou papa m w ap pi klere la. Monchè ou konnen nou gen kòb sa nou manke. Fò nou klere. Ebyen ann priye Bondye pou n kapab byen jwi kòb la. Dakò. Ya. N ap pran sa k sa nòmal paske fò n ka jwi kòb la nòmal yon sèl bagay n ap byen konpòte byen pou n kapab pa pèdi nou vi nou bonè. Dakò. Ou konnen m pral soti deyò a, m ap kite w la. E vre, ki kote w pral chèche? M pral achte yon bagay devan an. Men poukisa w pa t gentan mete m sou menm depi lè sa? Non, ou konnen nou t ap pale. M t ap tann nou fini avan. Men ou konnen avan w sòti fòk ap gentan pataje ide avè m si m renmen wout la ou ak si m pa renmen l. Ou te soti epi w vin rantre kounye a nou vin rantre nan dyalòg sa, sa k koz m pa t gentan di w m ap soti. Men depi w wè m prepare konsa w deja m pral Èske se sou machin w ap sòti w pa pral lwen? Non ak moto a m ap soti. E vre? Ces gens-là ont de l'humour, ils ont toujours le mot qu'il faut. Avec eux, pas de détour, ils connaissent tous mes défauts. Ces gens-là, ils ont du cœur. Oui, madame, si vous saviez combien ils ont essuyé mes pleurs et enterré mes chagrins. Se m pa nan kontwòl nou menm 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 non mesye. Yo m pa ni mwen tou m pa konsa m pa nan kontwòl ofisye e di m kòman misye ye non menm. M pa nan kontwòl misye m rele nan telefòn m pa jwenn li wè se lè m ap kontwòle la m te leve apèn m ta pral leve la pou vin parèt la. Vin a gad fòm nan sou play la la men. Ou konn mwen pa nan bagay sa mwen se ti afè ba m ap jere frè m poze m pa nan afè fanm fanm se vòlò sa yo ye talè la yo kase kò yo ale m pa nan afè fanm frè m mwen se Pa manti non menm. M ap fè frè m. Gen madanm mwen chak jou li nan diskisyon ansanm avè m la. Ou pa janm ba nou diskisyon. Chou menm soti pa vle kite m soti. Bon li jwenn mwen ap dòmi menn. Pwoblèm jwè. Ah monchè ou nan diskisyon twòp monchè. Depi wè sa, depi wè sa kèk Yo ou bay yon lòt, ann bay sa vag, bay sa vag menn. Ou bagay ki gen la ki enpòtan menn. Talè, talè frè. Didine menn, ou konnen bòs la voye nou, piga nou fè kenn erè. Konn si w fè erè menn se mwen bòs la pral jwenn avè l. M konnen w, m konnen w. Ah Rachel, m ka jere ti sa. E kot zam? Men zam mwen. Ebyen, ann al rankontre mesye yo. Yo baz talè talè talè. M pa nan afè bagay veye fanm la non frè m. Men se bagay afè bagay di lan m ap kontwole avèk zam mwen m gen pou lekipasyon kounya frè m. Mwen se lajan m konnen m pa nan afè bagay aprè veye fanm non frè m. Ou konn masnèji a kiyès ye anpi dan w frè m. Bon a monchè, bon m di w e pa bagay lajan, mwen m pa nan fòkenn fanm tou non menn. Serye la menn. Bagay lajan menn, e pa bagay lajan. E kòman jòn lòt fwa pase w te di m piti e kounya kòman w wè m menn m ap fleri, ata menm jòn m jòn. Yes m wè sa wi frè, ou kòmanse ap pran fòm kou. E, madanm nan pa bon, pa gwo ankò. A monchè m byen, m ap byen pase bagay, m pa pase krèm pou wè si w wè m nan koulè a, bèl jòn, bèl bagay. Pase kèk lòt, kèk lòt w ap manje, ap di madanm nan. Afè sa, ban m di w sa ki serye menn. On di cho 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 menn. Lage sou mwen frè m, se afè di la mwen pa pou. Yo, Papit ki gon moto menn, nou santi si m byen si misye achte moto a byen chè menn. Misye achte moto a byen chè men li di m konsa e m lè va nan men nan katye a menn. e li di m konsa, men, y ap ban m vann moto a pou li, li di m chache yon nèg ki serye pou vann li. E mwen, m fi, mwen ou konnen mwen se mafya, byen, m gentan di wi m ap bay mwen ti kòb sa nou bezwen pou nou kraze nèg. Y ap ban nou moto an nou pou nou vann oubyen y ap ban nou moto pou nou vann? M gentan di, m gentan fè panse sa depi anvan ou di m sa, men. M gentan fè panse sa, m di, on granmoun konsa aprè ban m moto. E kot moto a, e kot moto a? Moto a lakay li, misye, m di m ap pran toutalè, men. Ah, m di w m ap pran toutalè la, m ap vann li pita la, m ap vann li demen si Dye vle nou kale bouda nou ak kòb la, men. Marvin, mastè di w te konnen, e pa li non frè m. Mwen m pa nan dan griyen kounya non frè m. Mwen, depi wè dil la cho, anpi se mwen rele m anpi m rantre m Yo, ata menm mwen nèg ba fi a tanzantan ap vin nève ansanm avè m. Si m pa ba bon fanm manzè kòb li p ap ban byen non men. Jan ye a menn fò m chache mwayen. E fò nou gen lajan frè m. Mwen m pa gen anyen non men m vin ap vire peyi a blanch. Bon mwen m vin konprann kilè peyi a pa gen anyen ladan l. Paske m pa janm gen goud nan pòch mwen menm non frè m. E kòman n ap fè sa la menm? Pita la m fò m ay pran moto a, fò nou vann moto a, e fò nou gen kontak avèk yon kliyan pou nou bay moto a pou nou fè kòb pou nou fè. Kòm bouton ou ka fin fè vann li a ou pou tire pou pran. Monchè, non, se zanman monchè. Li fin ap fè sa. Non, se zanman monchè. Yon lòt nèg wi, yon lòt nèg. Y ap fin vann sa la, m ap plen tèt mouche ak katouch m ankò menm monchè. Bay lajan. Ki lajan mezanmi? Bay lajan bòs. Ki lajan? M pa konnen, m pa gen lajan. Ou pa gen lajan non? M pa gen lajan. W ap gentan konnen. Non, m pa gen lajan, m pa gen lajan. W ap gentan konnen. Nou mèt tiye m, inosan, m pa gen lajan. W ap konnen. Non, m pa gen okenn kòb. Nou mèt tiye m la, inosan, inosan n ap tiye m. Ou p ap bay lajan nèg? M pa gen kòb. Ou p ap bay li? Ki lajan? Lajan w ap echanje kay la. Mwen, si m te gen, pou m te gen lajan epi kounya la pou m te oblije kite n ap maltrete m konsa? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ou p ap bay li? Vire. Kisa m fè nou? Atche mesye, lavi sa. Ou gen lajan ou chanje bèl kay epi moun ap pase mizè nan lari. Kisa k di nou m gen lajan? M gen lajan eta m sa? Nan vye kay sa m ta rete epi m gen lajan? Sa w fè? Nou pa konn, si yo ta vin chache moun ki gen lajan, moun ta pou moun ki gen lajan? Chache kòb la. W ap gentan konnen. Moun ta vin chache moun ki gen lajan, moun ta vin pou. Atche. Ou chanje kay gen bèl machin, epi w ap vin radote, epi fè vit. Ou pa bay lajan? Bon, poukisa n ap maltrete m konsa? Ou pa pale kote ye? Poukisa n ap maltrete m konsa? Di m non. E fè djòl la. Atche mesye, ou wè lavi sa? Hum. Men m gen enpresyon m ta gen konsyans, m ta nan ki kay m abite wi. Fè djòl la m di w. Kounye a m tounen timoun, inosan. Inosan m tounen timoun. Nou mèt tiye m, m ap toujou gen kran pou m pale avè nou. Wa tande m di w pe djòl ou. M ap toujou gen kran pou m pale avè nou paske m inosan. Bondye ka, Bondye ka aji pou mwen. Pe djòl la! Atche mesye. Djòl ou m pa mare. Ou kite nou, ou kite nou ap fè tout chaje M pa jwenn kòb la menm. M pa vle pou y tande vwa m menm. Pou y di se manmi Rachel menm. Salopri a genlè pa gen kòb menm. M pa jwenn kòb la non menm. Kèt menm. Fè m sa nou vle m inosan. On sèl bagay pou m di w. Sa vle di ou pa jwenn kòb la? Ebyen, n a pral ak miche. N a fèmen yon kote pou nou jwenn kòb la. Kisa, ban m yon chans non mezanmi. Kisa m fè nou? Kisa m fè nou? Di m non. Mache. Mache. Poukisa n ap maltrete m konsa? Mache. Poukisa n ap maltrete m konsa?